Fè la ou pa t konnen. M genyen 350 riyaj la, m pral voye l pou yon moun an Ayiti. Ou menm ki Etazini tou, ou ka fè menm bagay la. Ou menm ki Meksik, ou ka fè menm bagay. Ou menm ki Chili, ou ka fè menm bagay. Ou menm ki Kanada, ou ka fè menm bagay. Sendomeng, depi ou gen aksè, ou ka fè menm bagay la. Ann gade kòman ou fè sa. M ouvri aplikasyon Western Union nan. M te deja gen yon kont deja. Epi m pral moutre w kòman li fasil san w pa soti lakay ou epi l benefik e pou itilize menm metòd sa e pou voye lajan. Gade byen pou wè kòman ou pral mwen pral fè sa rapid e san soti lakay nou. Donk premye bagay ke w ap fè, w ap klike, lè w fin ouvri la a, ou rive nan pati sa la, nou genyen de opsyon sa yo. Ou wè la nou gen meni, nou gen login, etc. Donk nan ka pa nou an, nou pral antre e nan pati sa la ki se premye opsyon ki se send money, ou kapab wè li an anglè, ou kapab voye lajan sa a san pwoblèm, byen fasil. La nou gen pick up cash. Men nan ka sa a, n ap pran premye opsyon ki se send money, envoyer de l'argent. Epi pou w kapab voye l san w pa soti lakay ou. Donk, si se pou premye fwa w ap antre sou app la, ou p ap jwenn li konsa. Ou p ap jwenn li konsa. Petèt ou ka jwenn li nan yon lòt peyi. Konsa tou ou ka jwenn li sou drapo Ayiti a ki se send to Haiti. Donk la, lè nou genyen konsa, pa bliye, se pa sèlman Ayiti non, si ou t ap voye lajan sa, kòm nou di Ayiti, nou konnen Ayisyen yo pral gade videyo sa nan lang kreyòl, men se pa sèlman Ayiti ke ou te ka voye l, si ou te klike sou drapo Ayiti an, ou t ap wè ou ka voye l anpil lòt peyi tou, menm lajan sa a ke ou genyen, ou te ka voye l Bolivi, ou te ka voye l Etazini, Kolonbi, Senegal, ou te ka voye l Afganistan, ou ka voye l Albani, ou ka voye l Amerik, nan Samoa, ou ka voye l Andorra, Angola, etc. Tout peyi sa yo, ou te ka voye lajan sa a, ou te ka voye lajan sa a nan nenpòt lòt peyi ki ou konnen ki mansyone la. Ou te ka nèk seleksyone l. Pa bliye, pou ki Ayiti se fè pati youn, nou pa, nou se Ayisyen, nou kite l sou Ayiti, ok? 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 Se pa sèlman Ayiti non. Ok? Donk, la nou klike, nou di se 350 sa nou gen, nou bezwen voye l pou zanmi nou an ki vrèman nan bezwen. N ap fè l rapid e konsa tou ou menm w ap konnen kòman pou fè l. Donk, si se voye m ap voye 350 sa pou yon moun ki vrèman nan bezwen e n ap klik, n ap bay yon ti klik la nan 3 zewo yo la pou yo kapab ban nou aksè pou nou kontinye transfè la. Si w pa klike la, ou p ap ka kontinye. Ok, pouvi ke se lajan, ti lajan sa, 350 sa n ap voye pou yon zanmi e ki bagay, nou gen pou devwa pou nou chwazi premye opsyon an pou moun nan ka pase chache l nan yon biwo. Se sa k ap fè lajan sa rete nan men Western Union, se pa pase l pase sou platfòm nan oubyen nan men Western Union l al jwenn, l al jwenn yon lòt konpayi. Sa se pati sa la, se cash pick up, lajan sa nan men Western Union. Si yo ta voye l li gen yon pwoblèm, ou ka rele yo, lè lajan an nan men yo, y ap tounen lajan an pou ou, y ap di w men delè y ap tounen lajan an pou ou. Men si l pa nan men yo, y ap di w yo voye l deja nan bank lan. Nan bank ke ou te mande pou l te voye l la, le ka ou ta chwazi opsyon sa la. Donk, nou klike isit, nou klike isit, nou di se transfè ke n ap fè. La a, nou di n ap peye lajan sa a pa mwayen metòd sa a. Sa pa peye pa plis cash, y a pral mande w pou pase nan yon biwo si ou chwazi sa a. Men chwazi sa a. Chwazi sa a pou pa soti lakay menm pou lè w ap fè l. Ok. Lè w rive la a, ou rive, ou di w ap peye l konsa sou kont ou. La a, l gentan moutre w konbyen lajan 350 riyal sa a l ap egal. Li egal a 8697 goud e 21. La a se kantite sa a li egal e moun nan ap jwenn nan monè ke ou voye l lan. Donk, tande byen sa n ap di la. Ou wè yo di w p ap peye pyès frè, etsetera. Donk, pi devan, ou pral wè, 697, ok, la nou genyen met pwen. N ap klike sou next anba, anba la nan next. Lè w klike sou li, l ap mande w pou kreye yon kont. Si w potko gen kont menm, sa vle di si w kòmanse ou ouvri aplikasyon an, ou vle kreye kont lan konsa, l ap mande w pou kreye yon kont. Si w poko, si w potko gen kont menm. Men si w gen kont menm, l ap mande w pou konekte kont lan. Ok? L ap mande w. Ok. La, li mande m pou m kreye yon, pou m konekte, ok, m konekte. La m klike, la m konekte, la m klike isit. Ok, li te fè yon ti tounen. La, ok. Lè m fin konekte, li ban m aksè pou m kapab kontinye avèk transfè sa. Ok? Li ban m aksè pou m kapab kontinye avèk transfè sa. Nou p ap chwazi non sa la. Nou genyen. Nou gen tout non moun sa yo la, nou konn voye lajan. Ok? Nou konn voye lajan. Si pa egzanp, n ap voye l pou yonn nan moun sa yo la, nou t ap voye l pou Ti Jajid, nou t ap sèlman seleksyone Ti Jajid e enfòmasyon Ti Jajid yo, li t ap monte. Sa vle di li t ap sou, li t ap tou monte. Paske nou fè pou moun sa yo deja, se sa k fè ou wè yo parèt la. Men le ka, si nou pa ko fè pou moun nan ditou, n ap klike sou non moun nan, l ap mande w pou antre non moun nan, l ap mande w pou antre prenon moun nan. Ok, l ap mande w pou antre non moun nan, se O, O, pa egzanp, nou ta di moun nan rele O a, epi nou, yo di Jisyen Jaz. Pa egzanp, la, se yon egzanp ke nou pran, la yo di w sa yo opsyonèl, opsyon sa middle name opsyonèl, email opsyonèl, city you down opsyonèl, e nimewo telefòn moun nan tou, li opsyonèl, ou pa bezwen met twòp detay ankò lè w ap fè transfè. Se sa m renmen, la yo di w pou chwazi e rezon transfè la. La yo kapab di se yon don m ap fè, se yon don, yon don m ap fè pou yon moun, yon don, m ka chwazi sa la, donation, transfer without counterpart, la san kontrepati, se yon don san kontrepati ke m fè. La yo di w pou klike sou adisyone. Sa vle di 350 sa la, ou chwazi l. Ou chwazi l, ou di m ap voye l pou moun nan, epi ou ale sou telefòn ou, tèk, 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 klèk, epi sa soti nan kèk minit, lajan an, moun nan deja nan pòch moun nan, kote ou voye l la. Ok, la nou genyen pati sa a, nou klike sou la, yo vin ba nou e delivery method, enfòmasyon, ID, nou gen de lajan sa a, nou peye 9 riyal 90 pou frè transfè la, nou peye 12 riyal enpo. Sa ki vin fè 350 lan vin ogmante 372 riyal 15 santim. Pa bliye, enpo plis frè transfè an, li p ap soti nan kantite lajan ke w ap voye an. Se sa k fè, ou vin genyen yon afè de 370, 372,15. Ok. La, yo di w kantite dola ki legal, 66 dola 70, epi baton chokola, 1 goud, li egal a 8697 goud 21. Donk, kantite sa a legal. La, ou kapab di wi, m aksepte tèm e kondisyon yo pou m itilize app lan, pou m fè, pou m voye lajan. La, ou klike sou send. Lè ou rive nan send la, ou klike anba la, yo di w pou fini, pou nou finalize transfè la. Lè ou klike sou li ankò. Epi, lè sa a, ou pral wè ti lajan ke ou t ap voye a, se yon bagay ki trè senp, ou te ka voye. La, nou genyen la vizit, et cetera, bank. La, pou ou voye, lè ou fin fè transfè lan, ou fin fè l sou app lan la, ou sanse fini. Ou sanse fini pou ou jwenn nimewo transfè lan, pou voye ba moun nan tou, paske m konnen gen moun ki poze kesyon sa a, e fòk ou finalize l. Donk, la, nou pral gade. La, yo di w, when paying with Pix. Lè w ap peye avèk Pix, men kisa w ap itilize, w ap itilize chave Pix sa la, ki se kle Pay Key. La yo di Pix Key, sa vle di kle pou voye lajan. W ap itilize sa la ki se envios a comercial yahoo.com. Sa vle di se chave yo pou voye lajan pou li. Otomatikman ou voye l, y ap libere transfè lan. Pou voye lajan, pa voye l manke, w ap gade montan la ki frè transfè la plis taks lan, epi plis kantite lajan ke ou t ap voye an ki vin egal avèk 372 plis 15. Ok, apre sa, yo di w men enfòmasyon yo, lè w antre, lè w antre, lè w antre chave a, l ap ba w, l ap montre w detay sa yo la, ki se pou li apatyen avèk Western Union, etc. Men si se yon transfè bankè ke w ap fè, w ap bezwen montan an, w ap bezwen benefisyè lan, w ap bezwen non, nimewo bank lan, w ap bezwen ajans bank lan, w ap bezwen nimewo account lan, sa vle di nimewo account lan, e w ap bezwen CNPJ a, moun nan, an en mo ki vle di patant, se patant biznis Western Union nan, nan peyi ke videyo a ap anrejistre. Apre sa, w ap klike sou View Receipt. Apre, lè w fin klike sou View Receipt, epi w ap vin genyen nimewo transfè sa a, se li menm k ap pral fasilite moun Ayiti an resevwa lajan. MTCN, se sa a, e ou pral bay moun nan pou l kapab resevwa lajan an, e nan peyi Ayiti. Ok? W ap voye l ba li e w ap di men kantite lajan, men enfòmasyon yo, epi baton chokola. Lè. Ok, la a yo di w start a new transfer. Èske ou ta renmen fè yon lòt transfè? Non, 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 nou di mèsi, nou te kontan. Pa bliye, voye lajan an bay, epi nan kèlke minit, w ap wè lajan sa a li disponib pou moun nan li resevwa l. Non pa m se Jean Feby, n ap wè pou yon lòt.